Alelouya! Nou di Bondye mèsi, mwen tounen o non de Jezi. E m ta swete ke ou resevwa ke tout sa mwen sot pale la, ke kisa lapriyè pa ye, ke nou kontinye, nou kontinye nan sa lapriyè pa ye. Nou pale ke lapriyè se pa chita ap pede repete yon bann bagay, yon bann pawòl pou ap pede babye, ou konprann, repete, fè literati a Bondye. Epi, you know, ou konprann, lè nou ap apwoche Bondye, nou dwe sensè, nou dwe dirèk, e pou li ase babye poutèt pou li kapab tande priyè nou. So, n ap kanpe la, ok? N ap kanpe la, m te oblije kanpe videyo a paske m pa t vle l twò long, paske li rive 26 minit, m pa menm wè sa. E mwen di Bondye mèsi pou tout, pou pasyans ou gen avè mwen. Mwen te fè nou konnen nan kòmansman ke seri sa se yon seri k ap long anpil, rezon paske li nesesè pou mwen fè mete yon fondasyon anvan m antre nan sa ke nou dwe antre. Ou konprann sa m di? Paske ou dwe konprann poukisa w ap priye, kòman w dwe priye, kòman w dwe antre kay Bondye. Ou dwe konprann kisa priyè a la ye. E m te di ke priyè se yon topik ki vrèman, vrèman gwo, li gen anpil detay ladan, e m te di ke m ap rete nan yon basic. Ou konprann, m ap rete nan yon nivo ki trè, trè senp. Ou konprann sa m di? Paske m p ap antre nan twòp detay avèk nou nan priyè, paske priyè gen anpil, anpil level ladan. Anpil nivo ladan. Ou konprann sa m di w, lè m sot pale, Bondye di si w mande, si w chache, si w frape, tout sa yo se yon tip de level yo ye. Ou konprann sa m di w, so nou p ap antre nan detay sa yo, e m jis ap rete trè senp, dekwa pou w kapab konprann kòman pou w apwoche kay Bondye, poutèt pou w kapab vin, kounye a lè w ap lapriyè, pou w kòmanse pote atansyon avèk yon seri de bagay. Se sa fè ke mwen ap pran san m pou mwen pataje kòman pou w aprann lapriyè kay Bondye, kòman pou w antre kay Bondye. Se konsa li vle mwen fè li, e so si w pran pasyans, kwè m si w vle, e lè nou fini avèk sesyon sa, seri sa, kwè m si w vle, kounye a w ap vin kòmanse wè, ou konprann, lè w ap priye, Bondye pral kòmanse fè w pote atansyon a yon seri de bagay petèt ou te konn fè, ou pa t konnen yo te, ou pa t konnen si l pa t bon, ou pa t konnen ke jan w te apwoche Bondye a l pa t bon, ou konprann, w ap vin kòmanse pote atansyon avè l, epi kounye a w ap wè langaj priyè w ap vin kòmanse chanje, kounye a lè w ap priye, priyè a ap moute, li p ap frape nan fetay kay la, ou konprann sa m di w? E sa paske mwen vle ede nou nan yon fason ke lè n ap lapriyè, pou Bondye kapab tande priyè a. Paske gen anpil bagay ki ka bloke priyè nou. Premyèman, nou se youn ladan yo. Nan youn nan bagay ki kapab bloke priyè nou, se nou menm menm ki bloke li akoz de langaj nou, akoz de atitid nou, akoz de fason nou antre kay Bondye. Ou konprann sa m di w? So, li vle pou mwen fè sa avè nou. Se sa fè mwen ap pran san m, epi pou mwen antre nan yon seri de bagay avèk nou. So, pou sa, nou di l mèsi, e m ta swete ke ou pran pasyans, epi pou w kapab aprann sa Bondye menm li menm ap aprann ou la. So, nou di l mèsi pou sa. E mwen te vle fè yon ti pale avèk ou menm ki vin sou sit lan jodi an, ke pou la premyè fwa. E mwen ap pale de priyè, ok? E bon m di w, e lè nou deyò a, nou ka priye jan nou vle, nou ka pale jan nou vle, ou konprann, kèlkeswa kote priyè a tonbe a, sa k reponn li an, li reponn. So nou pa gen pwoblèm a sa. Men m ap pale la de lè ou aksepte Kris, nou gen fason ke pou nou priye, nou gen fason pou nou antre kay Bondye. Ok? So si ou poko konn Kris, Sa vle di, si w ap pale, w ap babye, ou konprann? Menm lè nou aksepte Kris, pafwa si nou pa pote atansyon, nou babye. So, imajine ke nou menm ki poko konn Kris, epi kounye a nou n ap pale, nou pa kominike. So, Bondye vle fè apèl a ou menm jodi a. Li mande sa w ap fè deyò a, toujou pa gen anyen, anyen deyò a. Se traka, se tèt chaje k gen deyò a. Ok, l ap frape pòt kè w, li vle ke, li ta renmen fè zanmi avè w. Li di konsa ke nan Revelasyon, nan Revelasyon Apokalips, li di nan Revelasyon 3:20, Koute, men mwen kanpe devan la, devan pòt la, m ap frape. Si yon moun tande vwa m, si l ouvri ban mwen, m ap antre lakay li, m ap manje ansanm avè l, l ap manje ansanm avè m. Sa vle di, ki pòt kay sa a Bondye ap pale a? L ap pale pòt kè w. Sa vle di, lè w wè li, l ap kanpe, envitasyon sa m ap ba ou a, se li menm menm ki kanpe devan pòt kè w, l ap frape. Li di, si w tande, ou si w ouvri, ou tande e ou ouvri, l ap antre, l ap vin fè, l ap vin chita, l ap antre an kominyon avèk ou. Ou konprann sa m di w? So, sa vle di l ap frape w, l ap rele w frè m, l ap rele w sè m, pa gen anyen deyò a. Ou gen dwa di, oh, well, Pastè Anne Marie, you know, m tèlman fè sa k pa bon, sesi, sela. Bon m di w, bon m di w. Ou wè nan Women, nan Women 3:23, li di nou tout fè peche. Nou tout fè peche, nou tout vire do Bondye. Pa gen moun ki bon deyò a, tande. Pa gen moun, nou youn pa bon. Pa gen nou youn ki bon deyò a. Nou tout fè peche, nou, se nan peche menm nou fèt. Ou konprann sa m di w, se la nou te fèt. So, sa vle di, Bondye fè nou yon gras, nou sòti deyò a. Ou konprann sa m di w? So, Bondye vle fè w menm gras la. Menm gras la, l ap rele w, li vle w vin jwenn li. Ok? E mwen, si w ta vle aksepte Kris, si w vle kite l antre pou l vin chanje lavi w, mwen ta vle, nou pral fè yon ti priyè, yon priyè trè, trè kou. Ou konprann sa, li trè senp pou aksepte Jezi. Nou pa gen anpil literati, pa gen frape Bib sou tèt, pa gen pawòl anpil, sakaje w anyen. Se senpleman envite Jezi vini nan kè w, e se yon priyè trè senp. Ou konprann, paske li di nan Women, nan Women 3:10, ok, li di nan Women 10, eskize m, Women 10, 9, 10, li di konsa ke si ou konfese, si ou konfese avèk bouch ou e ou kwè nan kè w ke Jezi se pitit Bondye, li te mouri, li leve, li di ke ou deja sove. Sa sèlman. Ou konfese a bouch ou e ou kwè nan kè w. Paske se avèk kè w ke ou kwè, pa vre? Epi ou konfese avèk bouch ou. Ou konprann? Sa sèlman ou gen pou fè, sa fè nou pral fè yon ti priyè trè kou, w ap konfese a bouch ou, epi sa w pral konfese a, kwè nan ou menm. Epi mande Senyè a a yon senserite pou l vin nan kè w, pou l vin abite nan kè w, pou l vin chanje lavi w, e m garanti w sa, se yon garanti m ba ou, o non de Jezi, ke vi w ap chanje. Alelouya. Ann repete, repete aprè mwen, di, Senyè Dye, m di w mèsi pou envitasyon sa. Mèsi paske w te voye pitit ou a pou w te vin mouri pou mwen, malgre m pa bon. Senyè, m mande w padone m tou sa m fè k pa sa. Tout vye bagay mwen fè, Senyè, m mande w padon. Senyè Jezi, m ap mande w pou vini abite nan kè m. M mande w pou chanje m, chanje lavi m, chanje kè m, fè m vin yon moun tou nèf. M resevwa w kòm Sovè mwen e Senyè m. M di w mèsi pou san w ou te vèse pou mwen. O non de Jezi, mwen priye w. Amèn. Li trè senp. Ok, si w fè priyè sa e ou kwè nan ou menm vrèman, ou kwè nan kè w, ou konprann sa w sot priye la, ke ou deja sove. Se sa sèlman, pa gen anpil bagay ladan. So nou di Bondye mèsi pou ou e byenveni nan la famille de Dieu. Alelouya, so kontinye rete branche. kontinye gade videyo, paske sa m ap fè a, se yon bagay ki vrèman senp, yon bagay ki vrèman, vrèman fondamantal, ke kwa pou kapab aprann kòman pou apwoche Bondye, ok, pou relasyon ou kapab kòmanse grandi kay Bondye, e m garanti w, frè m, sè m, ou genyen pou wè chanjman lakay ou. So, nou di Bondye mèsi pou sa. So, an nou, m va di de mo priyè, epi ke m ap beni nou anvan m ale. Alelouya. Senyè Dye, m di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou tout sa w ap kontinye fè pou nou nan lavi nou. Mèsi, Senyè Dye, pou tout moun ke ou t ap pale avèk yo jodi a. Mèsi, Senyè. M mande w, Senyè Dye, tout sa w sot di la, a tonbe nan yon bon kè, Senyè Dye. E sa yo tande jodi a, Senyè Dye, a va donnen fwi nan lavi yo. M mande w, Senyè Dye, w a va ede yo pou langaj yo chanje nan lè y ap apwoche w, pou yo konnen yo p ap apwoche nenpòt Bondye, yo p ap apwoche nenpòt bagay, men se yon gran Dye, yo dwe apwoche w avèk yon reverans, avèk yon kè ki senp, yon kè ki vle onore w avèk lafwa. So, Senyè Dye, m di w mèsi pou sa w ap aprann pèp ou an jodi an. Mande w a va pwoteje yo, w a va ede yo, Senyè Dye. Tout sa y ap aprann la, Senyè Dye, w a va ede yo kenbe l, Senyè Dye. Pa senpleman gade l, tande l, di amèn, epi apre sa kontinye fè sa yo vle fè, Senyè Dye. Men ede yo kenbe l, pa sèlman kenbe li, fò yo fè pratik lan tou, Senyè. Nou di w mèsi pou yo paske ou deja ap travay nan yo. Nou di w mèsi. Se konsa m priye w o non de Jezi. Alelouya, ke Senyè a beni nou. Se pou l pran swen ou. Se pou Senyè a fè nou santi li la avèk nou. Se pou l gen pitye pou nou. Se pou Senyè a fè nou wè jan li renmen nou e se pou li ba nou kè poze. Ale avèk lapè Senyè a. Alelouya. Anvan m ale, pa bliye subscribe sou chanèl la. Si sa m ap di yo ede ou, pataje li avèk yon lòt moun. Pa kenbe l pou ou sèlman. Ok? Subscribe. Depi ou subscribe, depi m mete yon videyo, epi w ap jwenn, w ap konn sa. Ou konprann? Kounye a, petèt pou kapab kontinye swiv seri a. Men lè ou subscribe, pa bliye peze ti bèl la. Ou konprann? So, chak fwa, pou ka jwenn notifikasyon an, a chak fwa m mete yon videyo. Ok? So, Bondye renmen w, m di Bondye mèsi pou ou, epi pase yon bòn semèn avèk Senyè a. Bye bye.